Talè Joli, di m non, ki kote w te ye menm? Ki kote w te ye si èk dat an m voye w la anba la, w al pran yon bagay pou mwen, w pa janm mete pye ankò, ou pa janm retounen. Ay, di m non, ki kote w te ye? Sa k pase w? Mwen an verite, kòm Sendomeng ap bay pwoblèm, moun ap bay pwoblèm, bagay sa yo, pèp la ap revòlte. Mwen an verite, m panse imigrasyon k pran w oubyen m ap fè tèt cho tou, ou ka rantre kò w anba yon machin. An verite, m panse imigrasyon k pran w oubyen yon moun fè yon zak sou ou, paske m wè pèp la revòlte la, byen ke poko gen aksyon k pase. M pa kwè k ap gen aksyon k pase tou, men m pa wè w. Mwen rete trè enkyè, ou konprann sa m di w la? Ki kote w te ye? Esplike m, di m sa k pase. M pa ka konprann bagay la. Kèt mesye, m pa konn sa k fè m ap panse a tifi a konsa non. Ou kwè e kèk bagay papa l te ka fè l. Jan m konnen granmoun lontan sa yo, yo jalou. Yo jalou pase ki, pase pijon. E lè w wè yo jalou konsa, pa gen de moun vagabon pase yo non, granmoun lontan sa yo. Yo vagabon epi yo jalou. De tout fason, m panse e papa l. M pa kwè l ka tiye l. Petèt li ka bat li, men m pa kwè l ka tiye l. M pa konn sa k fè m ap panse avè l konsa non. Bagay sa ban m pwoblèm, bagay sa ban m pwoblèm. Fò m degaje m wè. M pa konn kilè, men fò m degaje m wè fi a wi. Paske m pa konn sa k fè m ap panse avè l konsa menm. Fi a domine m. E pa fòt mwen non papi. Se nan wout lan m te ye, m t ap pale avèk yon moun. Ou konprann sa m di w la? M te jwenn avèk yon kondisip mwen, m t ap pale avè l. E sa fè m potko vini wi. M pa twò fè anpil tan tou non. E talè a la tou m ale wi. E pa fòt mwen. Pwochèn fwa m p ap fè sa ankò. Rilaks papi, rilaks. Ou konprann? E pa fòt mwen non, kondisip mwen m t ap pale.